Maryaj pa m mwen menm. Kòb l ap fè makak sou. Ba, sèl bagay m p ap jwe, papa, bagay maryaj pa m sa, sèl li menm m p ap jwe, frè. Sèl li menm m p ap jwe. Nou pa bezwen kòb la, monchè. Zanmi, depi nèg k ap jwe bagay sa, zanmi, yo p ap viv 25 an, zanmi. M pa ka nan bagay sa, frè. Ou di m p ap viv 25 an la? Alèz, frè, se bagay sa w ap jwe, kanp k ap touye w, monchè. Se bagay sa w ap jwe, kanp k ap touye w, frè. Sa menm kòb la ye, zanmi? Te konn kout bagay, pa gen mwayen, pa gen aktivite, frè. Bagay yo rèd nan men mi, jè. Bouda w gen pou l rete l pran kranp. Ok, frè m. Se 89 000 goud la, mesye. Men tire ti fich mwen m ap chofe la. Mawozo sa li menm, li pa, Bon, montre w ki ekip ki boule m baz. W ap fè milat nèt ou menm. A, ou konnen bagay. Gen kòb atè a. Men ekip ki boule m, zanmi. Kòb krèm w ap fè la, cheri. Ah, 9000 goud mesye m rate la, mesye. Men lè sa m p ap ka ladan non mwen. M p ap ka nan bagay sa yo vre. Ou pa n ap mouri a 25 an. Ban m di w. Ay, kanmè k ap touye m. Majorite ti jèn Lewon la, mesye, yo pa nan djòb. Se ti paryaj pa m yo y ap jwe a 5 dola, a 10 dola, yo fè fich yo menm. Antoulèka, lavi kontinye pou mwen zanmi. Ki lè, ok, ki lè w ap ban m 9000 goud? Posiblite pou m travay, lè sa m ka ba w 9000 goud frè m. Jiskilè w ap travay la? Ok, jiskilè w ap travay? Ou gen 25 an, a nos jours, Ann kanpe sou dosye sa. Pase. Wi, alo. Ann pa yon kout kerelo la. An, Tcheko, Tcheko lakay ou an? An, enben ok, enben ok, mesye. Mesye, m pa rete non, mesye. Chaje, kote w vin la ye? Ah, m ap vini, mesye. Ti blon yo menm. Men sa m di w la ye. Gade nèg la rate 9000 goud. Mwen menm se atan mwen menm, mwen menm, la kranp kè m fè la zanmi. Kè kase! E pip! Li te gen 9000 goud sa pou l di. Mesye, bagay sa mesye pa bon pou nou non. Kite m ladann papa. Ok. Baz la rèd wi menn. Men yon bwason m pa ka pran. Poze l mwen menm. Mesye mwen menm. Kèt misye m ap chache la wi. Oh, Oh, kòman m pa zanmi nèg la? Bon nèg la e zanmi m li ye frè. An Djibiga e zanmi m li ye? Wi menn, bon e li m ap chache la. Ou konn travay Djibiga ta fè m nan. Ah, vin chita tou papa. Ah non, mesye sa, n ap di m yon bon bagay. Ah, pa di monchè. Ti nèg la chita l ap pale. Mesye pale non, paske m prese la, fò m ta jwenn misye. Baz depi w ka nan zanmi a Djibiga, zanmi konnen tèt ou k cho tande frè. Kòman sa menm? Pale non, sa misye fè? Zanmi, lè sa tèlman pale, djòl li pa ret atè. Ah non, non monchè, misye e zanmi m li pa fè m bagay sa non men. Se pa yon sekrè baz. Ou pa konn nèg ki Djibiga? Wè depi se vin nan baz sa la zanmi, depi se bagay ki pase ant ou menm avèk moun ou zanmi, tout li pale la. Sa misye di konsa? Ah, misye gen anpil bagay l ap pale sou Ah non, non, men mesye, pa pale avè m mesye. Ti dam ou te ba nan ti chanm anlè a. Kijan m fè konn bagay sa? Djibiga se konsa pou fanm nan zanmi, se piti, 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 piti. Misye fè bagay sa wi. Djibiga tèlman radòtè, misye pale zanmi. Tout moun sou katye ap konn bagay, konn bagay prèske. Kò mesye. Misye pale, misye pale men sa m kenbe sèlman. Ki bagay misye ap pale? Anyen misye pa di ankò. Misye pa di jan m te frape madanm. Oh shit! Men nan moun nan jè w.